Plop, plop. Mezanmi, bonswa moun TikTok yo, kòman nou ye? Nou retounen ankò nan dezyèm show. Ok, nan dezyèm show. Kote ke show sa rele show selibatè. Yon moun k ap viv san mennaj. Jodi a nou gen de frè avè nou. De frè ansanm avè nou nan show a la ki pral prezante tèt yo. Kòm yo prezante tèt yo, m kwè se frè Johnny yo abitye nan show a deja. Frè Maxon, e ke ki, bon, e Davis selibatè m kwè yo ye. E jodi a la mesye nou pral poze nou premye kesyon e kòman nou èske w gen mennaj? Mwen pa gen. Ou gen mennaj frè Johnny? Non m pa gen. Ok e kòman w fè viv e selibatè a menm kòman w fè viv kòman w santi w paske dèfwa m konn tande moun ap di e lè w kouche san dra ou wè kòman w frèt bagay moun yo toujou di w lè w gen fi ou santi chalè fi a bloke w bagay sa yo kòman nou fè viv mesye? Bon alò vi mennaj la li menm se pa yon vi deja pou mete nan kay, se lè ou gen madanm ou mete nan kay men kanmenm tout moun viv vi selibatè yo depi de fason yo viv li. Ok men pandan ke ou an selibatè a èske ou pipi byen, ou pipi alèz? Bon gras a Dye nou pipi alèz, nou fè tout estrateji nou alèz. Pase m toujou tande moun yo di lè yon tifi tifi li pipi di men lè e se ou menm ou pipi di oswa ou pipi gaye konsa tou? Bon mwen fè jan Bondye pèmèt. Enben ok mesye vi selibatè mezanmi nou toujou tande anpil moun ap di vi selibatè pa bon men nou jwenn yon selibatè la ki di li vyèj santi alèz paske Bondye mete l nan vi a li santi l alèz. Nou gen dezyèm frè a nou pral poze 2 kesyon e ou menm èske ou gen mennaj frè a? Non m pa gen mennaj frè. Ok men sa di ou se selibatè? Selibatè jiska lamò. Ok kòman ou fè viv ou menm? Ah bon, vi selibatè a vrèman se yon vi trè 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 di, difisil. Ok ok, e si w santi w alèz frè a pandan w selibatè lakay ou lè pou fè manje, e si w santi w alèz nan dlo? Bon, alò kòm mwen pa t fèt ansanm avèk moun, men li ta posib pou m te gen yon moun. Pou le moman mwen selibatè. Ok, pou ou menm pou pa ta fè vi selibatè a, èske ou pa t gen mennaj menm pa avan? Bon, mwen te genyen deja. Men pou ou menm pou ta fè yon vi e se sa ex ou ou ta renmen retounen? Bon, afè pou ex la, mwen pa konsidere moun mwen pase deja kòm ex, mwen konsidere yo kòm chofè paske si m ba ou kè m pou kondwi m, pou fè kote ou vle ansanm avèk li, si tout fwa ou fè aksidan ansanm avèk li, se anbilans mwen rele pou mennen m lopital, m pap ba ou kè m yon dezyèm fwa ankò pou w pa fè m rele machin mòg pou mennen m nan mòg. Ok, ou menm frè Patron ki èske w t ap renmen pou fè yon vi, pou soti nan selibatè a se yon ex ou te pase deja ou ta renmen rete? Bon, ex m ta renmen genyen, m pa kwè m ta gen menm paske e m te ba, m te gentan ba l vi m deja e li te pran vi m, li kraze vi m. E konsa e kè m kounye a menm kè m nan soufrans e m pa ka tounen avèk li ankò. Ok, men ou santi w alèz tankou lè yo lakay ou, èske ou santi w alèz pou fè manje, bagay sa yo? Bon, pafwa m pa alèz, pafwa m pa byen. Pa sèlman chak lè vi sa rive nan tèt mwen, li pote soufrans. Men dèfwa èske ou pa santi w ta renmen pou gen yon moun pou fè yon vi? Wi, m ta renmen gen yon moun pou m fè yon vi, men fòk moun sa ta soti nan syèl. Ok, ok. Ki konsèy ou menm ou ta renmen kite pou ex ou? Nan youn nan ex ou yo? Bon, konsèy mwen ta renmen kite pou ex mwen, m ta swete ke fason ke ou te trete m nan, li sèvi m yon leson e pou ou menm tou li sèvi w kòm yon leson tou konsa pou w pa kontinye viv nan menm fason ansanm avèk moun Bondye sere pou ou a. Ok, e ou menm ki konsèy ou ta renmen kite pou yonn nan ex ou yo, frè Johnny? Bon, kesyon m ta renmen, konsèy m ta renmen kite pou yonn nan ex mwen yo, se vi m te pase ansanm avèk li a, se yon vrèman yon bèl moman nou pase ansanm, moman sa yo e m pap ka bliye yo, men E menm jan tou li kite m nan e tou m ka li ka chache yon moun ki pap ki kapab viv avèk li, ki kapab montre l valè ke mwen menm m te montre l la. Ok frè Mackson nou gen yon kesyon pou ou èske w jwenn fi depanse pou ou deja? Bon, mwen jwenn sa yon fwa deja paske mwen te gen yon fi ki te peye moto pou mwen 25 peso. Ok frè Johnny èske w gen yon fi ke w depanse deja pou li? Wi, totaman. Ki gwo depan w fè pou mennaj ou deja? Bon, pi gwo depan m te fè, yon kilòt tanga m t achte pou li. Ok, frè Johnny, ki gwo depan w fè pou mennaj ou? Bon, pi gwo depan m te fè pou li, se achte yon pirili m t achte pou li yon fwa. Ok, e si sa rive nou, nou jwenn fanm ki ban nou telefòn? Bon, mwen poko jwenn ki banm yon telefòn ki rele iPhone bagay sa yo, men mwen te jwenn yon ti telefòn a bouton. E ou menm frè Johnny? Non. E si w jwenn, e si sa rive nou deja ou jwenn yon fanm kache chokola pou ou? Plizyè fwa. E ou menm frè? Jamè. E. Èske w rive deja w al lekòl epi ou wè yon ti fanm ke w renmen nan menm lekòl la epi li achte yon plim pou ou? Sa poko fèt. Mwen frè Johnny. Bon, jis mwen m te renmen avèk pwofesè mwen. Ok. Bon mezanmi moun TikTok yo nou te kontan gen 2 mesye sa yo ansanm avè nou nan show a bon se show sa rele show selibatè kote ke mesye sa yo ki ap viv san mennaj an Repiblik Dominikèn m panse ke nou wè yo epi pataje abòne sèl fason sa w ka ede nou. Jesus.